Dakota. Wouch! Gon fason touche m sou kabann sa, m santi m mal! Mwen menm tou cheri, m te santi m nan po m. Sitou pou fanm, waw, ok, fondènèg, ok, waw, fanm dous, yow! M di Bondye mèsi, m te jwenn yon fi konsa. Yow, baby, m pa konn kote ou ta twonpe m yon jou non. M pap twonpe w cheri, bon konnen m renmen w. Ok, si toutfwa ke ou ta twonpe m. A ou mèt tiye. Nèg latibonit pa nan greda fanmi. Ya m konn sa bebe, poukisa m pral twonpe w cheri? Waw, poukisa m renmen w plis se lè w pale sou lang lan. Waw, j'aime ça. Ah. Waw. Tu es la seule que j'aime. Mwen menm tou cheri. Waw. Se sèl nèg ki fè kè m bat fò. Waw. Kèt, m santi m ap viv. Waw. Bibi, konnen m gen m al travay la. Konnen m pa gen tan al lakay la, fò m al travay pou m pot bagay bay madanm mwen. Ok, si m vini, m pa kwè ke ap gen yon lòt moun nan kay la non. Ki moun ou pral jwenn cheri? E nou de k la, pou sòti, w ap vin jwenn mwen. Ok, si m kwaze yon moun lakay la, ou konnen l p ap ban m avan. Bebe, ou p ap vin jwenn moun, ok? E sitou pou zye w sèlman, zye nwa e blan sa, poutèt sa m pa vle w pale avè gason. Se pa sèl ou m pale avè kòm gason cheri. Ok, pa gen pwoblèm cheri, ou konnen fò m al travay pou m pote kòb ba w, paske se avèk kòb mizik yo, sa m sot avè l, ou konnen m fè tout bras mwen, ou konprann sa m di w la? Ya, m konprann cheri. Sa m di w la, fò m ale pou m ka al travay, konnen yo mande mwen la fò m ale, fò m al met vwa, paske sa gen anpil tan, mizik la fè anpil tan depi m poko al met vwa, atis yo ap tann mwen, fò m ale, ou konprann sa m di w la? Ebyen ok bebe, w ap pral jwenn yo, pa gen pwoblèm. W ap toujou ret nan kè m, ou konnen. M renmen w anpil Ya, m konnen sa cheri. Si ta gon mo ki plis ke je t'aime. I love you. Ah bien ok cheri, m renmen w tou bebe. Mèsi cheri. Ebyen dakò bebe. M ap tann ou. Mari m al travay. Mezanmi, gade yon pwomès m fè l. Si l vin jwenn mwen yon nèg, li mèt tiye m. Di bagay la non. Ebyen m deja mouri, paske mennaj mwen pral vin kote m la fòk mwen resevwa l. Ban m ranje kabann. Ok, m ap tann ti gason, pou ti gason sa m deja mouri. Jan nèg sa gen love, nèg la gon jan l manyen m son bagay dwòl. Fòm kontinye rale vant lan. M pa ka tann pou ti nèg la rive. Mezanmi, bèl nan pòt lan. Al ouvri pou li. Cheri. Kòman w ye cheri? M anfòm bebe, ou menm? Rantre non. Dakò cheri. M anfòm cheri. Anfòm? Yeah. Cheri, ou konnen m pase tout jounen an ap panse avè w. E vre cheri? Wi wi. Mwen menm tou wi. Vrèman? Yeah. M wè sa, sa k fè vizaj la fre konsa cheri? Yeah, ou konnen fò m fè vizaj la fre pou ou cheri. Li gon fason l souri, waw. Kòman w ye menm bebe? Ou konnen depi m bò kote w se ou m toujou byen. Yeah, m renmen sa. Konn sa. Apre sa, di m kòman jounen an te ye. Pa t twò byen paske m potko wè w, kounye a m wè w, jounen an byen. Waw, ou konnen w pa yon timid. Ave! Fè bout pou mwen la. Ou konnen. Vi m, kè m, love mwen, afeksyon, tout sa. Vi w, kè w, afeksyon. Ban m bwè pou m resevwa. Vrèman? Yeah. Ou sure? Yeah. Ok. Kòm nou gen yon blag nou toujou konn fè, m pral wè si w pran l. M ap di je. M ap di t'aime. Wow! I love you, baby. Mwen menm tou, I love you too, baby. Ou te manke m. Ou te manke m tou, cheri. Kòman w fè viv sa? Mwen menm tou, m ap mande kòman m ap fè viv sa. Vrèman? Yeah. Sa souri w ap fè ti. Cheri, m tèlman renmen w, m pa ka eksplike w kòman m renmen w, baby. M renmen w anpil. Fason m renmen w la se yon bagay ki grav. M pa jwenn mo non. Ou konnen m toujou, nan tèks mwen yo, m toujou ap eseye imajine pou m chèche yon mo. On dirait que je t'aime pa m nan, menm si m ta itilize tout liv ki gen nan bibliyotèk, waw, yo p ap sifi. Paske m renmen w anpil. M renmen w tou cheri. Waw, fanm nan gon fason santi bon. Ou konnen cheri, w ap vin lakay mwen, fò m mete m on jan. Non, bon menm lè w leve an dòmi, m wè jan w bèl, m pa menm bezwen di. Ou konnen se waw. Eh, eh, eh. Nan dòmi, se li mwen devan je. Mwen pa gon lòt ankò. Lè w di m, lè m di w santi bon, ou vrèman santi bon, cheri. Ou vrèman santi bon. Mèsi, bebe. Mèsi. Depi lè m te fin kwaze ak li. Woy! Cheri, men mari m. Kisa? Men mari m. Ki bò m fè la? Kache, cheri, kache. Mwen pa janm bliye. Non. Ale, cheri. Non. Son fanm. Oh, bebe. Cheri. Oh, mon amour, kòman. Ou anfòm. Oh, kòman mwen kabann nan ye la, bebe? Ah, m t ap fè yon ti netwayaj, cheri. Oh. Ah, cheri, vin chita la pito, cheri. Oh, poukisa w pran m la, cheri? Non, m te anvi wè w, bebe. Non, m pa renmen sa. Oh, kijan kabann nan ye la? Ah, cheri, kalme w, yon ti netwayaj m t ap fè. Non, se pa konsa m te kite kabann nan. Ah, cheri, m di w yon ti netwayaj m t ap fè, m t ap bale anba kabann nan. Non, bebe, ou pa renmen m vrèman. Ok, m aranje l talè, cheri. Non, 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 non. M soti nan studio, m sot bagay bay mizik mwen. One ta, one two, son fanm mwen. Non, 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 non. Non, non, m pa konprann, m pa konprann kabann mwen an. M redi achte kabann mwen. Men m pa konprann sa k ap fèt. Sa kabann nan genyen bebe? M se yon ti netwayaj m t ap fè cheri. Non. Kisa bebe? San, mayas, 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 mayas. Wouch. Mayas sa w di la cheri? Gon moun lakay la, gon moun lakay la. Kiyès ki nan kay la? Mwen menm avè w. Non, gon moun lakay la, gon moun lakay la. Kiyès ki nan kay la cheri? Ban m gade, ban m gade, ban m gade, fò m gade kiyès ki lakay la. Kisa w ap gade an? Non, e pa konsa m te kite kay la. Pa kiyès ki nan kay la? Non, fò m ale. Oh. Cheri chita pou m. Non, mwen p ap chita. Fò m ale pou m wè, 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 pou m wè. Non, mwen pa ka konprann sa. Kabann pa t konsa. Oh, m pa ka konprann sa. Kabann mwen pa t konsa. Pran ta pran kabann mwen gaye. Non, gon nèg lakay la. Fò m gade. Oh! Mwen mouri si m mouri. Ou mouri? Non, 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 patwon, patwon. Ou mouri? Patwon, kite m si. Kite m si, patwon. Non, patwon. Non, patwon, kite m si. Ou mouri? Kòman w pral eksplike m nan men gad kijan misye. Yo, sa vin fè m te ka madanm mwen menm. Patwon, se pa fòt. Se pa fòt mwen patwon. Se pa fòt ou oh oh! Pierre se ti mayas li vin lakay mwen, sa vin fè lakay mwen menm? Patwon son Windows m te vin enstale pou li patwon. Windows? Se sak Windows la? Patwon, patwon silteplè patwon. M pral foule w ak kalòt. Non, non, non patwon, patwon silteplè. Frekan! M ap respekte madanm moun! Bon ti chans, bon ti chans. Ou frekan! Patwon bon ti chans, bon ti chans. Kan patwon an? Chans lan patwon. M pral demache pran! Oh! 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 Bon, solèy sa menm depi l leve, granm maten sa l leve l gentan pati. Kon solèy a pati menm sa l pa sa l menm pou l pa bon menm. Gen rezon m te chache ti bobo. Madanm mwen pral fache avèm la wi, paske m soti m pa dil sa. Ebyen ok. Tout sa. Oh, gen lontan m pa tande l la, fò ti tande l la. Salut chérie. Mal. Sak fè w mal bebe? Ah bon, depi maten w leve w pati, menm salye w pa salye m, ou pa di m si w soti epi kounye a w mande sak fè m mal. Bon cheri, m vrèman dezole paske maten m t gon bagay m ta pral regle jan ki fè ke m te soti epi tou m pat vle reveye w tou cheri. Bon bebe ou konn sa m ye la, m fè l. Paske lè travay la rive. Chouchou, tanpri bebe. Non cheri, ou konnen. E pita n ap fè sa, se madanm mwen ye, kèlkeswa lè m ka fè l. Tanpri. Bon madanm mwen ye cheri, se ke n ap gen tout moman aswè a, cheri, n ap kapab fè l. Ok. Pa bezwen fache bebe, ou konnen m renmen w anpil. Mèsi. M ap pran valiz travay la m fè yon ti soti cheri. Dakò cheri. Ok. A pita bebe. Ok. W ap pote 3 ta? Alo baby. Alo cheri. Kòman w ye? Mwen anfòm baby. Papi m bezwen prezans ou wi kounya. M anvi w. Tanpri baby, kounya, mawozo a pa la. Mawozo a pa la? L ap vin byen ta. Vin ban m afè m nan doudou. Ou sur ke misye pa la? Ah, pa enkyete w pou mawozo sa. Menm afeksyon moun nan pa ka ban mwen. Enben cheri, kounya la m sou. Baby, vini, vin mete, vini chouchou, m anvi w. Ok, m ap tann ou. Pa enkyete w pou mawozo a. Marye a moun nan menm afeksyon l pa ka ba ou menm, m chouchoute l pa janm chouchoute m. Li pa fè anyen, li pa fè anyen avè m non. Medam mwen li pa gen tan pou mwen. M pral chanje m la epi m ap vini. Dakò? Bon ok baby m ap tann ou. Tanpri doudou. Ok daddy. Wi mezanmi. Ti pati m pral vin la. Ti kache ti kò m la. M al tann li. Wi. Bal rete nan mouda m nan cheri. Gen lontan m pa fouti fè bagay la. Paske baby pral vin la. Apre sa w la. Mon amour, kòman w ye chérie? Byen bébé. Anfòm? Mwen pran men nou prese non. Nou trè lwen. Ou konnen kou la. Apre sa bébé, kòman w ye? M konnen chérie, m anfòm. Men depi m pa tande w la, m pa anfòm menm non. Demen pou mwen. Prezans ou sèlman gentan ap fè m swe, waw. Formidable bébé, waw. Chérie, m vrèman anvi w la. E pa pase m non bébé. Mande koyo a yon ti lanmou l pa vle ban mwen. E nan kilè l ap antre menm paske w konnen m. Non li te gentan ti ta. Ou konnen nèg chèch ou a bay mwen m pa vle nan zen avè l m konnen si m kale l li pap bon pou ou konprann. M konn sa cheri. Dayè li pap vini li te gentan di l ap vini byen ta. L ap vini byen ta? Apre sa kòman w ye menm? Cheri m byen men. M espere ti afeksyon m ba ou yo ou pa jwenn yo nan men misye paske mwen m pa bliye l menm non. E pou sa depi ou rele m w ap wè m fè tout sakrifis pou m la cheri. Ou konnen kò a pa bay pa sou sa. Antoulèka m santi w anfòm wi baby waw. Cheri m pap ba w manti m ap byen pase. Cheri a konnen. Cheri tanpri baby. Sa pa pase non cheri. Baby m si tèlman renmen w. Waw se tout sakrifis m fè pou m la baby. M konn sa baby m konnen w toujou la. Waw franchman. M pa kyè pou m bay vi m pou ou non cheri. De menm pou mwen tou baby. M pa konn kòman mawozo sa te fè pase anvan m non baby. Pa plis pase m baby franchman wow. Oh si m pat gen ou sa m ta fè baby. Wow sa twò te manke m. Ah manmi. Hi baby. Oh. Je t'aime bébé. Ah se m chérie. Ah. Oh cheri! Panse nan dòmi ou te ye wi. Woy! Jezi! Mezanmi! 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 Pral fè! Sa pral fè! Wi! Wi! Sa pral fè! Cheri! Cheri wi! Mezanmi Jezi! Cheri! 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 M te di m santi pa bon. Ah fout lage m, granmoun te pale m santi pa bon wi. Lage. Cheri m padon cheri. Oh. Padon. Gad kijan w manke tye m la. Manman m te pale m de ou. Cheri e pa fòt mwen. E pa fòt ou, fòt mwen? Dayè m ap tou kite kay ou a pou ou. Cheri. Radyo sou vle w a boule. Mesye oh! Gon nonb de tan m ta nan kay la ansanm avèk mwen, m wè l on ti jan biza. Anta! Anta! Wi! Men mwen wi cheri. Kòman w ye cheri? Ah m anfòm bebe, ou menm? M pa twò plen mal gras a Dye. Depi lòtrejou w nan kay la avè m, m wè w ban m yon aparans biza. Ah, ou remake sa? Depi lòtrejou m pa twò kontan. Tout bagay pa ale menm. Pa gen anyen k ale byen. Sa k pase? Ah, m gen ti pwoblèm a mari m pitit. Bon, ou wè depi lòtrejou m lakay ou. Ta deja wè se yon pwoblèm m gen a mari m, madan marye m ye, m pa t ka vin chita lakay ou. Bon, mwen remake ou lakay mwen sèt, men m pa t janm imajine aske se yon pwoblèm ou te ka genyen. Mwen menm, kòm se zanmi m ou ye, m panse ou te ka vin pase de twa jou avèk mwen lakay la cheri. Ah non machè, ki de twa jou sa? Bon m gen mari pou m te leve pou m pase de twa jou lakay ou san m pa gen pyès pwoblèm avè l. Se pwoblèm m gen a mari m pitit. Di m sa k pase, paske ou konnen se pa w mwen ye, se pa m ou ye, eksplike m. Son, son! Oh, son. Nèg sa toujou nan gym nan. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Oh, sa k gen la kouzen? Anfòm. Anfòm? Serye. Sa k gen menm? W ap byen pran pwa la. Bon, ou konnen bagay yo menm. Pa kache di kouzen, m gen pwoblèm. Oh kouzen pa la kouzen sa k genyen menm? Bagay yo dwòl pou mwen kouzen. Sa k pase? Di m sa k pase? Ou konnen kouzen m konnen, m konnen m gen moun avè m. Ou poko janm di m sa k pase, di m sa k pase? Kouzen, ou wè bagay sa si m te ka leve yo, sa k rive m nan pa p rive m. Ah kouzen ban m di w yon bagay, ou wè sa yo? Si l te manje pa gen moun ki t ap leve l, paske fò w gen amou pou li, menm jan w gen ou renmen yon fanm lan. Sa k genyen kouzen? Kouzen, ou konnen m marye madanm mwen twonpe m. Oh! Kouzen, kòman w twonpe a? Ban m bagay la, byen si, kòman w twonpe a? Bon, pandan m ap sot nan travay, epi m tande yon ti son. Mwen m konnen se nan rèv li ye, epi kou m gade. Son kisa? Son kisa? Ay! Oh! Kouzen! Bon, volim son sa, bon mwen m panse nou dòmi n ap fè kèkèt. San pli tade kouzen, m pa kache di w, pete pòt la m ouvri. Kou m ouvri, kisa m wè? Yon gwo malè! Sa fè kouzen? Bon kouzen, m pa kache di w, m endispoze. Endispoze kouzen? Anben se sa pou m ta fè gwo ma, oh ou pa renmen kouzen. Gwo mal nèg sa, mal gwosè bibit nèg la, bon m wè sa, wè menm menm sa m pa ka li. Bon, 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 bon kouzen m la, m la ou gen kouzen w la, lè fini nèg la fè w gwo bagay. Kot misye ye? Bon. Misye m toujou wè l ap pase nan yon zòn m poko fin gen konfò. Men kouzen, se pou tèt sa m vin dèyè w. Men kouzen w pa t la, si w te la, bagay yo t ap bon pou mwen. Non kouzen, bagay la pa ka rete konsa. Fòk nou rejwenn misye pou nou fè l respekte madanm moun. Se sa kouzen! Bon kouzen, kòm m gen nimewo telefòn ou m ap tcheke. Bon kouzen, kòm nou gen kontak, n ap pale, ou wè sa m di w la, pase fòk nou gen yon plan pou misye. Bon kouzen, kòm sè di, Dabò, bagay sa pa ka pase konsa. Dabò, nou menm, nou, ou konnen kiyès nou ye deja. Ou konnen kiyès nou ye deja. Misye pa ka vin fè frekan sa. Epi misye konnen li pa li pa ale dwa pou l pa rantre lakay moun pou vin kouche fanm moun. E n ap mete yon respè sou misye, l pa janm fè l ankò. Se sa. Enben kouzen, yon fwa, pa gen pwoblèm kouzen. Se patnè m t ap di w lan. M pa wè de kiyès w ap pale non, eksplike m. Ou pa sonje m konn pale w de ti patnè m sou konsa ki vle fè m fou tou sa, ou pa sonje anyen menm? Mayko? Wi. An ou nan Mayko sa toujou pitit. Malgre m pale w mwen di w piga w te nan ti nèg sa w toujou nan li menm? Se pa paske m pa tande sa w di m yo, men m pa kapab, c'est plus fort que moi. Enben w toujou renmen l? Yeah, m toujou renmen l, m renmen l e sa. Ebyen, eksplike m non. Paske m te gentan pale avèk ou de Mayko deja. M te di w mwen avèk li, relasyon nou pa t ka fonksyone. Sa k pase anplis? Eksplike m. Kite m di w. Ou konnen Black li menm se yon atis li ye. Tout jounen l nan studio, se chante, chante, mwen m lakay la pou kont mwen. Se vre l ban m tout sa m bezwen etanke mari m. Men gen yon bagay li pa ban m, li pa ban m tan. Se pa fwa m konn bezwen Black, Black pa la pou mwen. Donk, Mayko toujou gen tan pou mwen, l toujou bezwen konn sa m ap regle, kòman m ye, tou sa. Depi pase yon bon jou, m santi prezans li manke m tou sa. Epi pandan Black al nan studio, epi m rele Mayko, li vin lakay mwen. Kounya la n ap pale, pale, ou konnen lè de moun renmen ap pale bagay, epi lè m tande yon vwa nan pòt lan, se vwa Black ki parèt. Black! Sa w fè pitit? Sa m fè? M kouri men sa m kouri, paske m konnen Black tèlman pa nan jwèt, m pa konn ki sa l pral fè, m kouri, m kouri m met pye m deyò, wè m te tou ateri lakay w la. M pa konn sa l fè ti gason, sa l pa fè, depi lòtrejou wè m la avè l. Ou pa eseye ou jwenn li, ou pa eseye pale avè l, ou pa wè l, ou pa konn sa k te pase? Black ap tiye m wi Leïta! Pale avè l! Pa di m l ap tiye w. Black se mari w li ye. Ou se madanm Black. Pou jan m konnen nèg sa fou pou ou sa, jan m konnen l renmen w sa, li p ap fè w anyen de tèl madanm. Eseye al kote l, pale avè l cheri, se mari w li ye. Ou konn tout sa pou fè pou adapte avèk mari w, pou fè mari w desann nan pye w ankò jan l te ye a. Mwen m pè l, e sa m pè. Epi se paske m te fè l yon pwomès. Black di èske m p ap janm twonpe l, m di non. Si tout fwa m ta twonpe l. Ann kalme w, kalme w chouchou. M di l li mèt tiye m wi si m twonpe l epi l vin bare m a nèg la kounye a w di m al lakay Black. Non chouchou, li p ap janm tiye w. Ou konnen Black renmen w anpil, pa vre? Ya m konnen l renmen m. Alò si tout fwa w konnen l renmen w tout sa mezanmi ann ou pa bezwen pè pou ti sa. Black renmen w, al kote l, pale avè l, madanm li w ye, li p ap janm fè w anyen ki mal. Èske w panse ou menm, kò w se pa w w ap fè kò w mal? Se menm jan avèk ou. Ebyen di m kisa m dwe fè? Ebyen Anta cheri, Black se mari w li ye, ou se madanm Black. Nou te pran angajman pou nou viv ansanm. E pa gen anyen k ka dezini nou. Antouka cheri, pral lakay ou. M pa ka di w rete lakay mwen pou tout tan. Ou marye, ou gen yon vi pou fè avèk Black. Ou pral lakay ou, ou pral mete Black chita, w ap pale avè l. Lyon ki lyon, li gen yon fason ke yo ka kalme l. E pa Black ki se boul dous ou, ki se sik ou, ki se mari pa w, chè ou, ou menm ou se zo kòt li. Epi pou pa te ka kalme l. Ebyen Leisa, kòm m tande tout sa w di yo, epi konsèy ou yo toujou bon, m reyalize ke si m te tande w avan m pa t ap tonbe nan sa m tonbe a. Antouka m pral kote l, m ap eseye pale avè l pou m wè, men m pa fin konn sa k pral rive m. Pale avè l tande. Ebyen m ap eseye reflechi. Enben oke, m swete w reflechi de tout sa ke mwen di w yo. Epi ti lè tris sa m wè w genyen an, ban m yon ti souri. M pa dakò l. Ou mèt ale cheri. Al fè sa w ap fè a byen. Ebyen oke cheri, mèsi pou konsèy la. Dakò. M ap reflechi. Oke boo. Sa pap janm pap ouvri li menm. Kòman ye la menm? Mwen byen, kouzen. Tout se vou menm. Chak jou wap poudre? Non kouzen, ou konnen depi ou pral sòti fò w poudre. Oh, ou pral regle kèk bagay la? Ah, m pral sòti a mennaj mwen. Oh, se sa, a pa m wè w gen klewon fòm. Kouzen, apa depi lòt jou m remake m wè jodi a ou gen konbyen jou la ou pa janm al kay madanm ou. Kòman? Sa w gen avè l? Ah, pwoblèm, pwoblèm. Bon, m panse m rakonte sa, e pa pwoblèm. Kot yon kouzen m soti la konsa? Enben kouzen m pral chache wè madanm ou pou konn ki pwoblèm ou genyen wi. Ah, kouzen, ou pa nan. Ou vle fè m fache la epi tou. Non fò m konnen paske depi lòt jou si w ap dòmi anndan kay la mwen menm m pa ka tolere bagay la konsa. Moun konsa w pa ta dwe nan pale avè l. Fò m konn kisa w genyen. Se paske w pa konnen kisa l fè m. Fò m konn kisa w genyen kouzen. Kouz, si w te konn kisa l fè m, sa w di a la ou pa t ap di l. Frè men fò e konnen pou m konnen pa konn jije yon sèl moun. Ah men ok. Bon kouz, e kòm ou mande m, wè la, se kot yon kouzin m soti la. Paske kouzen m nan ou konnen m t ap esplike l men sa k rive m bagay sa. Mwen m panse m te gentan di sa. Non ou pa t ko di sa. Paske ou konnen tou fanm pale anpil. M pa t vle pou al kot mande a paske lè ou gon fwaye, gon bagay k ap pase ladan ou konnen fò w jere sa. Si gon bagay lè de moun renmen yo fache, fò w pa kouri al nan manman, kouzin, tout bagay sa yo. Enben kouzen genlè kèk fanm ou dwe gen, fòm chache konnen wi. Bon kouz kòm ou mandem wap ensiste map esplike w. Ou konnen m gen yon ti travay m toujou al fè pou yon bòs pa m. Bon m te rive nan wout, sè ke m pat gentan, m te sonje yon bagay epi m di bon, bon m gentan tounen lakay la m al pran l. Oh! Kouz, rive m rive m tande yon son, m panse nan dòmi madanm mwen ye, m tande ah! Cheri, ah! M panse kèt rèv l ap fè. Gwo lajounen sa, m di bon m antre. Pow m pèse pòt la. Rive kisa w panse m wè? Gwo malnèg! Sou kabann nan kouzin. Ah! Kouzen, sa w fè kouzen? Bon, sa m te fè? Ah, ah monchè kouzen ou lach. Ou pa ka di m lach, ou pa t konn ki lajè nèg la, ki gwòsè l. Oh gason e pa yon bagay sa non, ou vin jwenn moun nan nan chanm kay ou redi peye, epi oh ah monchè kouzen ou lach. Anben kouzin m fè yon bagay kanmenm. Oh ou pa fè anyen kouzen. Ou medi sou di. Sa w konnen ou menm? Ti grimas sa pandan l wè m kouche. Cheri! On se pral cheri! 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 M te pale w twòp, mwen te pale w twòp afè moun sa. Bon, ou te di m sa kouzin. Menm grann mwen pale m, manman m pale m. M te pale w. L'amour est plus fort que tout. M te kounye a w ap wè m kòt ou. M te pale w, m te di dam sa ou pa t sipoze nan pran l menm. Ou oblije al pran l. Kounye a w ap oblije al jwenn li. Paske mwen m pa ka tolere w fè tout tan sa anndan kay la. Ti kay mari mwen, m pa ka tolere w. Bon, e n ap panse pou sa, paske ou konnen fanmi nou ye. Mwen m pa vle al lakay manman m pou l panse tankou se anpil bagay. Men bagay la vrèman dwòl kouzin. Enben kouzin w ap oblije al kay manman w paske w pa ka tolere w non. Ou wè nèg sa? Hey, m gen pou m gon tas kafe avè l la. Men ou menm ka konnen si w ale pou l tche w, ou menm ka konnen la mwen. Kouz, kouz, hey, m konnen w p ap ka tolere m tout tan men kouz m gen de twa jou m fè m ap chache yon lòt kote. Men kouz, Nèg sa l ap peye m sa! Enben pito w fè sa, pito w fè sa kouzen mwen menm paske mwen m p ap ka tolere w, fò w al jwenn madanm ou. Enben kòm ou wè w byen chèlbè la, veye pou nèg ou a pa konn, ou konn si l pa gentan gen yon fanm avè l. Djòb pa l biznis pa l mwen menm dayè m bèl fanm m pa manke. On sèl, e pa on sèl nèg m gen. Ou konn yon fanm kouzin w ap Men mwen dayè m pa gon sèl nèg. Epi al nan randevou nou a pa pou rate randevou a. Enben m prale menm wi kouzen. M pral fè yon ti kouche. W ap fè de twa jou kòm ou di w ap fè l, si w ap fè de twa jou, w a fè l gen manje anndan, w a bwè, w a manje. An men pa gen pwoblèm kouzin. M pral fè yon ti dòmi la, aprè m a manje. Enben oke kouzen, na wè. Ok. Kèt mesye, se pa Anta sa? Ki kote m prale m kwaze avèk fanm sa la menm? Kèt mesye, sa m pral fè la? Eskize m Anta! Eseye tande m pa. Non, non, m pap tande w. Non, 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 m pap tande w. Ok, èske ou ka ban m yon ti tan pou m pale avè w? Non, non, non. Eseye tande m, m konnen m fè w mal. Eseye tande m silvouplè. Ebyen, di sa w ap di, di sa w ap di a. Ok, dakò cheri. Eskize m cheri, m konnen m pa dign pou m madanm ou ok, paske ou fè anpil sakrifis pou mwen, but m pa t sipoze fè sa m fè a, men m regrèt sa m fè a ok. Non, sa, sa, Padone m papi. Sa k te fè w twonpe m? Padone m cheri, ou te manke ban m tan. Non, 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 kisa m pa t ba w, kisa m pa t ba w? Ou ban m tout bagay sof tan cheri, paske tout jounen w nan studio, m te Non, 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 m pa renmen sa, m pa janm sa menm ditou cheri, paske malgre tout sa m fè, alò ou pa ka konprann mwen. Non, m pap tande w non, fò m ale. Tande m, pa ale cheri. Di m sa w ap di m nan, Anta, di m sa w ap di m nan. Ok cheri, ban m di w. M konnen m pa bon, ok. M pa gen rezon menm sa m fè a m pa sipoze fè l. But cheri padone m. Non, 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 poukisa w te fè m li? Di m byen, di m byen. Se pa fòt mwen bebe, paske w te manke ban m tan, tout jounen w nan studio. Kisa w te vle m fè pandan w pa ban m tan? Alò mwen m te di w tout bagay, alò mizik se lavi. Ok Mwen sa m di w lan, men pou ki rezon chak jou ou oblije twonpe m? Ou mèt cheri, bliye tout bagay, bliye tout bagay bebe, m mande w padon cheri, w ap met ajenou nan pye w cheri, m renmen w m ap toujou renmen w plis bebe. Non, ou vle m bliye, ou vle m bliye? Ya, bliye tout bagay cheri, m mande w padon, m p ap twonpe w ankò bebe, ou mèt padone m cheri, padone m, padone m bebe. Padone w? Malgre tout sa w fè, ou fin fè sosyete a fini. Padone w? Padone m. Pou m padone w? M p ap ka padone w. Bebe padone m cheri, m renmen w, m ap toujou renmen w. Padone m cheri, padone m. Lakou! Ou fin twonpe m, w ap di pou m padone w, la femme! Ok, fò m rejwenn Mako vre menm, fò m rejwenn Mako mesye. vle m ou vle m bliye. Ou ka bliye tout bagay cheri, kote w prale? Padone m menm. Padone w? Malgre tout sa w fè pou fè sosyete a fini, pou m padone w? Padone m. Pou m padone w? M p ap ka padone w. Ou mèt padone m. Non, non, non. Bebe, padone m cheri. M renmen w, m ap toujou renmen w. Padone m cheri, padone m. Konsyans mwen vrèman repwoche m. Li met ajenou devan m. Gad sa m fè. Vin pran m, menm devan la. Kote w? Anta? La. Anta? La. Anta? Anta! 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 Manmi! Cheri! Anni! Men mwen boubou! Choupi! Doudou! Men m la! Bon sa m pral fè la? Men Anta vini, li vrèman tris, l ap kriye, li pa manje. Sa k dwe pase menm? Fò m al kote l wi pou m konn sa k pase. Fò m rejwenn Marco vre men, fò m rejwenn Marco mesye. Fò m rejwenn Marco, bagay sa pa ret konsa vre. Fè kwa? M pa fout nan bagay sa ankò menm. Respekte madanm moun fi. Anta. Sista. Kòman w ye cheri? A pitit, m pa bon menm, souf mwen ap koupe. Mezanmi. Men, di m sa k pase. M sonje aprè konsèy ou te fin ban m yo, epi m vin sòti m al yon kote, lè m ap tounen devine ak kiyès m kwaze. Ak kiyès? A Black. Sa w fè pitit? Sa k pase? Li padone w? Padone? Li padone m epi m la m ap soufri. M mande l padon, m mete ajenou nan pye l nan mitan lari a. Black vire kite m atè a wi. Oh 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 Li mechan wi. Ou konn sa Black fè m nan? Menm si Black ta fè chen nan pye m m pap tounen a Black ankò. Black se paw li ye cheri m konnen ke sa l fè w la li pa ta sipoze fè l konsa. Men m panse kanmenm l ap gen yon rekonesans l ap vin kote w kanmenm paske l renmen w, ou menm tou w renmen l. Ah m pap tounen avè l. Fè m wont. Pou imilyasyon sa Black ban m nan m ta tounen a Black. Enben sista m pral fè ti bouyon an pou ou fòk ou bwè l wi. Ah m pa kwè m kapab, m pa gen apeti. Pa fè m sa, mete fanm sou ou pou bwè ti bouyon an pou mwen. Ebyen ou mèt ale, m ap eseye sis. Ebyen ok dakò, pran swen tèt ou wi baby. Dakò cheri. Dakò. Woy, banm rele Mari Sisi nan woy. Sa m ta fè la menm? Kèt menn. Waw. Anmwey m pa ka sipòte. Woy, alo? Alo? Alo, Mari Sisi nan? Ah! Se li menm menm wi. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa Sisi genyen? M fèk parèt la, m wè Sisi atè. Kisa? Genlè Sisi se yon moun ki mouri. Li mouri? M pa ka sipòte ankò. Kote w ye? Vini tousuit, m pa kapab ankò. Woy! Ok, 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 m ap vini, m ap vini, m ap vini. sa l gen la? E pa kè l ap bat? Ou sesi pa mouri. Kot ti dam lan fè la? Ou trè vye visye. Ou ton visye. An kounye a ou kwè tankou m ka fè m la? Cheri, se pou te ka retounen. Se pou m te ka retounen. An konsa menm, konsa nou ye fanm Gonayiv. Tanpri cheri, tanpri. Sa pou m fè pou ou la? Mande m retounen mwen. E pa de kouri m pa kouri. Cheri padone m tanpri. Kounye a ou gentan tande tout sa m t ap di yo la, ou t ap tande? Wi cheri, m t ap tande, m pa t mouri vre. Ou pa t mouri vre? Pou tout mizè sa w fè m pase? Cheri, se paske m renmen w. Ah cheri, ou pa ka fè m sa. Cheri, paske m renmen w toutou, tanpri cheri, m mande w padon. M te renmen w anpil vre, men ou pa ta fè m pase mouri. Tank ou te bloke kè m. Ou pa ta bloke doudou. Ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa. Sèlman ou te ka rele m nan telefòn, ou di ke w ap soufri, ou bezwen plezi. Cheri, ou pa ta pran apèl la, cheri. Sa di m pa ta pran apèl la. Ou pa ta pran, pou dat ou pa janm vin nan kay la. Men, e pa ou t antò? Ou antò. Kounye a te vle m di l. Mwen antò, men fò w padone m, fò w padone m cheri. Fò m padone w? Men gad, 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 wè, gad, gad jan w fè m sa. Ou fè m ap pede kouri tout deyò a la, hein? Cheri, padone m tanpri. Dayè w tou fè m sote tèt yon machin. Machin nan manke fann mwen wi. Men cheri, padone m. M tèlman kouri, m kouri, m travèse 10 moto wi. M konnen cheri ou ka fè l. M konnen m ka fè l. Wi. Men gad, gad eta m. Fout mwen chita la pou esplike m sa k pase menm. Esplike m sa k pase. Fè sa. Anben koumanse esplike m manèv ou mennen an paske ou te ka, ou te ka tiye m la. Cheri m pa ta tiye w. Gen de bis ki kontre ansanm, yo manke tiye m wi. Esplike m non je chèch. Ok cheri men jan. Mwen rele yon zanmi m. Kòman ye tit? Anfòm wi madanm. Men pou dat m pa wè w. Bon konn poukisa m rele w la wi tit. On zen m vin esplike w la. Ou konnen mari m nan, li te vin jwenn mwen anndan. Li te tou ale, pa gen konbyen tan la li pa janm vini non. M rele pitit nou monte on plan. Sa k pase? Di m non. Ou konn sa m pral fè la? M pral fè tankou m mouri. Epi ou menm, w ap rele li nan telefòn, w ap di l ke m mouri pou l ka vini. Ou tande? Pitit, m pa ka kite ti mari sa ale, pitit m te renmen l, men poutèt lòv li pa t ka ban mwen. Monchè, ou pa ka fè di l konsa. M konnen se makrèl mwen ye. Enkyete w, m ap ba w sa sou tèt. M konn sa pitit, m konn sa. Ou wè ti boutèy sa, se yon pwazon li ye. W ap jis mete l bò kote m, pa pran l vre non, pou misye ka konprann vin nan kay la. W ap jis mete l bò kote m, epi w ap rele misye, epi lè l parèt pou mete ti boutèy la bò kote m, epi ou menm pou mete w bagay pou l ka panse se vre, paske m p ap pèdi nèg sa pitit. M p ap kite nèg sa ale, yon nèg ki si tèlman konn okipe m. Ok sista, pa gen pwoblèm. Bon m di w sista, m gen yon ide la ki monte nan tèt mwen. Ou ban m yon ti poud blan? Oh, m kwè m genyen wi. Ok sista, bon m di w sa m ap fè. Ou wè poud lan, m ap pran yon ti dlo, m ap bwase l avè l epi m ap pase l bò bouch ou. Rele m rele m pran pòz m ap kriye a, l ap gentan konnen se yon moun ki mouri, ou gentan bay, kòmsi w gentan rann flèm, kòmsi w gentan trepase w prale nèt. Ok pitit! Ok, ok! Epi m di l konsa ke pou m fè tankou m ap pran pwazon, pou m kouche atè a, epi pou m fè tankou m mouri, pou ka vini cheri. Pase byen m wap sal tout bouch mwen konnen li pa bon non. Pase byen men li pa bon? Li bon. Pou m ka vini? Wi, m di pou l rele w nan telefòn. E si pandan n t ap vini an de moun? Ou konnen m mouri cheri. Nan mouri. Sa ba yo menm? An konsa konsa? Konsa w ap pran pitit moun yo lakay manman l epi w twonpe l epi kounya la w ap fè pòz ou mouri? Bon elimine w tande. Se pa vre cheri, non pa se pa ou pa vle banm love wi cheri, ou pa janm mete pou mwen non. Cheri mwen gentan panse pou ou kòm. Kòman sa cheri tanpri Kounya la kèlkeswa sa w fè, menm si w t ap moute mouri kounya m p ap ka kwè paske gwo bagay sa w fè. Men cheri se ou k lakòz tou, ou lakòz tou, ou pa janm vle banm love. Se travay travay cheri. Èske w pa t gentan fè anyen a nèg la? Non cheri, m pa t gentan fè anyen avè l non. Enben fò m teste w cheri. Ah cheri. Non cheri fò m teste w si w pa fè anyen. Cheri oh. Bon ou di w pa fè anyen avè l m pa teste w. M pa fè anyen avè l cheri, se sèlman yon ti bo sèlman l ap pase men sou mwen. Enben cheri, bagay la men kondisyon. Si w bezwen ke m tounen avè w, fòk ke m eseye w. Paske sa m prepare pou miche la, Bondye konnen l. Bon cheri, li inosan wi. Li inosan? Se mwen ki te rele nan telefòn. Mwen tò a, mwen kriminèl la. Cheri, ou pa kriminèl non doudou, tanpri. Mwen kriminèl la! Se paske ou pa t vle ban m love cheri. Bon, m pa t gen zam, genlè m pral achte zam nan. Cheri, ou pa bezwen tout bagay sa. Doudou tanpri padone m. Bliye tout bagay. Ou manke fè m kriminèl nan lavi m wi. Cheri. Si m te gen zam nan, m t ap tou fiziye l wi. Cheri, tanpri. Menm ou m te ka fiziye l wi. Retounen a zewo cheri, nou retounen. Fotoko. Anben cheri, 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 jan m di w la. Fòk nou fè lanmou, fò w ban m yon plan B aswè a, pou m ta tounen la. Sinon, kote m soti a, jan w t ap fè m kouri a, m te travèse mil tèt machin nan. An tounen konsa. Wa rele m limenna. Wa rele m. An ta piti. Lè l rele m la, li envite m fè yon ti soti avèk li, m ap resi w nan kay la. M ap soti avè l. Tout bon? Kote w prale la pitit? Mwen ap limen vre wi. Wouch. Li pa menm di m sipriz li di m sipriz. Oh tèt chaje pitit. Gen zen nan men w wi. Anpil wi bagay la anpil. Antouka, m pral jwenn li paske li gentan rele m, m ap tann li. Ah ebyen ok, ou gentan pote. Dakò cheri. Kay la nan men w wi. Ok pa gen pwoblèm pitit. Yo, pa moutre m kay bèl sa men. Yo, pa moun pa la moun men. Yo men, sa k pase men? Depi maten m ap chèche kay bèl sa la men, m pa ka twouve l non men. Yo, kay la difisil vre men. Ou vre men, kisa w vle m fè menm pou ta moutre m kay la menm? Ah men, jere m men. Jere w? Ebyen pa gen pwoblèm men, kenbe sa pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm men. Yo, mwen k ap mennen w men, difisil. Ebyen pa gen pwoblèm men. Men kay la. Ah, kay la sa menm? Eseye koute w pita. Ou pale Emilia ke w fin ban m. Ou gen kè w met pye w la, m pap koute w ok. Ou konnen m te mal aji. Se jis emosyon ki te pote m ale. Jis koute m bebe. Di m sa m pral fè. Ou se vi m, ou se kè m, ou se nanm mwen. San ou lavi m, san ou lavi m pa t ap gen sans. Non Black, m pap koute w. Ou fè m soufri twòp. M rekonèt m te mal aji, men m mande w padon, m met ajenou antre w, kite m nan mitan lari an vire do w, epi kounye w ap vin fè tenten la. Ann nou bliye le pase, jis m vle pou n rekòmanse. Ti souri yo manke m, m pa ka pa konprann ou bebe. Ti souri yo manke w? Li pa manke w vre pou t ap fè tenten. Lè m ap benyen, lè w ap leve m, n ap fè ti womans. Bebe, di m non, di m sa m pral fè bebe. M pa konprann mwen, manmi. Touche m. Manmi. Sa e fè nou ap fè la. Manmi tande vwa m. Tande vwa m k ap pale. Leve al lakay ou non. M pa kapab ankò, m vle mouri yon jou. Sonje tout womans nou fè. Di m non, di m sa m pral fè manman. Gade mizè dread la mesye. Lap met ajenou nan pye fanm. Mwen menm ki ta nan met ajenou nan pye fanm. Ah, m pa ka gad bagay sa non. Antou, padone m Antou, manmi, manmi, silvouplè padone m Antou, m konnen m fè w mal. Leve ajenou al lakay ou. Antou, Antou, m pa kapab ankò. Antou, Antou. Se konsa bagay yo te ye pou Black. Apre tout refleksyon Black, li te deside al padone Anta. Men bagay la te chanje pou li. Bò kote pa m mwen menm, mwen panse se te byen materyèl, manje, pa satisfè mennaj ou ki ta pral ban m yon solisyon. Lè m te vin aprann ke gen yon blòdè k ap manje madanm mwen, mwen te chwazi al vanje. Men blòdè a te vin aprann sa, li lage pye l. Men konsekans lan te di pou mwen, sa te menm fè m arive endispoze. Sisi li menm, li pa t wè lòt bagay pou l te fè, se envante yon mansonj kòman l te kapab retounen nan vi l. Men, sa te twò ta pou li. Black li menm, bò kote pa l, chak jou l te konn ap chante, Anta, Anta, mwen pap janm bliye w, yon fanm ke mwen renmen anpil. Men, ou konnen, gen chans ou kite ale, men ou kapab eseye atrape l yon jou, li kapab vin twò ta nan lavi. Aprann padone yon moun ke w renmen lè li rekonèt tò l. Le grand flâneur de Mayko, li menm, li te chwazi pran tout bagay tankou yon. Frape madanm moun, se te yon deviz pou li. Dakò? Ok baby, m ap tann ou. Tanpri doudou. Ok baby. Sisi bò kote pa l, li te kite plezi pote l ale. Mank afeksyon te fè l fè tout chwa. Pwovèb la di, di m sa w frekante m ap di w kiyès ou ye. Yo toujou di, ou pa fasil pou jwenn yon bon zanmi k ap konseye w, men Lisa li menm li te fè prèv li devan ta. Mwen menm ak Sondji, se te de bon patnè, de bon zanmi, de bon frè. Paske, lè mwen gen pwoblèm, se li menm mwen toujou rele. Se li menm ke m toujou santi ki kapab ede m. Ebyen, nan tout pwoblèm, fòk ou gen solisyon. Mwen pa t wè lòt chwa pou m te fè, se te al lakay li pou m te esplike l kòman madanm mwen ap twonpe m. Sa te vrèman fè l etone. Men, ou konnen nan lavi, tout sa w ap fè ka devni kont ou. Pwoblèm potko janm fini pou mwen. Lè m panse tout bagay fini, poutan Djedjina ta pral monte yon plan kont mwen. Enben, demwazèl sa, misyon l, se te pou l fè m retounen anndan kay la. Men, èske tout sa l te fè yo ta pral reyisi? Ebyen, pa gen sa w fè nan lavi pou pa peye. Pa gen sa w fè nan lavi pou pa wè l. Men, tout sa w fè, se chèche fè l byen. Ok, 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 m ap vini, m ap vini, m ap vini. Se te yon feyton ekri pa Jean Mike Ender, reyalize pa Jean Jacques Jefferson. Mèsi a tout fanatik. Menm lè m ta konse site chak grenn non, m kwè m pa ap janm ka fin site. Spesyalman ak Luma, Anthony, Mike-Hélène. Christianise, Maëlle, Céliane, avèk tout lòt fan ki konn kite yon bèl ti kòmantè pou nou, bèl ti like. N ap mande w toujou rete konekte a chanèl la. Merci à tous. Avec la participation du COSYMPHJ, pouvoir de l'imagination des jeunesses.